Bonjou. Bonjou. Nimewo m? Nimewo telefòn mwen di wi. Tout bon vre ou vle l vre? Byen oke. Pa gen pwoblèm. Joana. Joana? Papi. Sa w vin fè la? M vin abite avè w cheri. Ou pa ta renmen marye avè m? Sa w ap di m nan la pa nan lide m. Waw. Epi si w wè sa cheri, w ap marye wi. Sa w pa vle a e li w ap wè. Sa li la pa? Konbyen kilòt ou lave mwen? M pran 6 wi. Kòman 6 la? Sa 6 kilòt ka fè pou mwen? Ou pale kilòt m gen anndan w pran 6. Ou pap lave sa yo? Kounye a, mwen deklare nou mari e fanm. Madam Joana, Mesye John, nou ka anbrase. Mèsi, pastè. Oh, ou poko menm bon menm. Ou kreve. Kote gadon kaka mesye, madanm sa e nan wout sa ou wè pou chita sèlman? Kòman wout la e pou ou l ye madanm? Kòman si e pou mwen l ye? E pou nou tou lè de l ye paske ou pa ka vin chita nan wout granm maten sa la? Ki kote ou bay moun pou yo pase? M chita devan lakay mwen pou Devan lakay ou. Lè l devan lakay ou, l pa devan lakay mwen tou? M pa konnen non. Enben si w ap bat mwen, pran kòlèt mwen, ou pa lanmou ak sa? Sa se rans. Bon wè avan yè sa m te manke fè w. Pran kòlèt se rans. Ou panse si e mwen te bay kout baton sa m tap nan griyen dan ansanm avè w? Ou tap pran l, ou tap pran l nèt. Jamè m pa tap pran l nan men w. Ou pa wè sa k rive. M pa tap pran l nan men w. Ou pa wè sa k rive John? Jan w wè John te ye a, e konsa w ta pral ye tou wi. E mari w cheri. Anben e mari m epi. E ou men sèlman w wè e ou menm m ta pral bay li. Ou pa tap ka ban mwen l. Sa k fè m pa tap ka ba w l la? Ou pa tap janm ka ban m kout baton an. M tap ba w l, m tap reba w l nèt. Kounye a w pran ti byen malere a ou fin touye l anndan wi. Epi sa k pase? Sa k pase? M pa konn nan kaka gason non. Jou ou wè gason m pa nan kaka, ale vwa pou ou menm. Ki fanm? Ou tap fin ban m kout baton sa cheri. M tap pote kako m trè lanvè pou ou. Waw! E zen? E zen silvouplè? Wi se zen silvouplè. Chak jou leve se fè zen nan lakou an. Epi? Epi kisa? Yo man, pafwa m rete m anvi kouri man, m anvi mawon baz. Kòman w anvi kouri mawon? Ah? Bay fanm nan man. Ou pa dòk mwen kounya man? Sa genyen? Bèl bag wi man. Pandan m antre. Kibò? Lakay la. Kounya m ap. Wè sa m di w la? Kout fanm nan annik sòti chemiz li avèk vès li, li di m ann sòti ansanm avè l. M sòti, m pa fè tèt cho, m sòti ansanm avè l. Epi lè m gade m wè l mennen m yon kote, lè m rive m wè yon gwo nèg tèt mare, m tande pastè marye vin marye. Anmwey! Bagay sa domine m menn. M di w pafwa m rete m anvi. Mesye John in the street. Ki bagay mesye John ap. Mesye John, mesye John, mesye John, oh mesye John ou gen bag nan dwèt ou mesye John, mesye John, respè pou ou mesye John, jiskatè mesye John. Oh mesye John ou marye a vre mesye John? M esplike w yon bagay konsa kounya m di m marye. Oh! Ou ka pa tande, fanm nan k kenbe m fre bag la nan dwèt mwen. Enben e fanm nan k tap toujou fouye bag la wi menn. Ou pa fouye pou li tou? Yo fòse, pastè a fòse m, fòse m, m oblije fè sa menn. Ah son maryaj serye. An ou bay byè a la menn ou pa ban m yon byè menn. Ah ou anraje mouche, ou bay byè nan maryaj la ou pa ban m byè menn. Ah ou anraje mouche, ou pa patnè m vre mouche, mesye John, mesye John, sa gen mesye John. Pa yo, pa fè m bagay konsa tande papa. Pa kite, pa fè yon sèvi koulè mesye John. Ap di mesye John. Ah mesye John, pa fè m bagay konsa. Mesye John. Dayè ou byen sanble yon ti mesye menn. Ah, m depase la wi. Ou gen rezon kite an pwovens ou vin Pòtoprens baz. Gade, ou wè mwen menm kon w ap gade m nan la, m se sèl fanm ki pa moun nan griyen dan avèk gason. M pa konn pou ou menm. Men ou wè mwen menm, ou wè tout gason m jwenn sou wout mwen se konsa konsa m fè w mache. Se SS tande. Tout gason w jwenn sou wout ou se konsa w fè yo mache. Jan w tande a cheri. Ah bon? Yes. E sa fè w fè John pase tout mizè sa anndan? Wi, ou menm m wè k ap griyen dan la, m pa konn sa w vin regle la toujou, yo tounen chita grate santi, menm yon nèg mawon w gen la, m pa konn sa w ap regle ou menm. Oh, pa gen nèg mwen regle a don madam. Wi. Gade yon fanm frekan. Ou pa bezwen youn. Sa gade w? Ou pa bezwen youn. Mwen m wè mwen menm, ou wè ti pa m nan la, e konsa m ap fè l mache cheri. Kote sou tan ap di sa? Ou bezwen vin nèg cheri. Ou pa bezwen vre pitit. Ou pa bezwen. Ou bezwen nèg ou pa rive sou mwen, ou pa bezwen nèg. Sa fè lontan m pa pran ti nèg. Se vre. Ou wè mwen menm, gason kounye a yo pa mande pou dolote yo twòp. Ou wè sa w wè avanyè la m manke kase kou l a kout baton an. Kout baton m te fè dèyè w la. Si w ap gade byen w ap wè cheri m nan e li k lave kilòt mwen. E li k fè travay nan kay la. Kisa? E li menm ki netwaye twalèt la. Mwen m poze. Oh, m ta renmen gon nèg konsa tou. Se vre? Wi. Si w ta renmen gon nèg konsa tou cheri m, mache dèyè m, swiv mwen. M ka gate amitye ansanm avè w wi. A bon wè gad, a bon patnè m wi mesye John. Ki bagay patnè sa? M di w. Mesye John, mesye John, mesye John, pa leve mesye John. Ki bagay mesye John sa? Ou pa mesye John, wi. A mesye John, ann pale mesye John. Konbyen ou te bay manje nan resepsyon, mesye John? Kòmsi ou pa ka rele m John ou fini? A, John nan. Oh! E tit m ba ou wi frè m. Mete w an valè. Mete w an valè, mesye John. E yon mò k chita la k pa vle chèche yon vye malere, mwen m wè vye malandren pa m nan pitit mwen, gade li. Sa m di l se sa. E sa renmen nan tenten. Anplis ou wè gason kounya yo, pa bezwen ou ap tann kòmsi e yo menm ki pou vin koze avè w. Men pou nèg soti ou wè youn pitit mwen se bab ou mete men sou sa epi gade. W ap avanse. W ap ka ede m avèk sa? M bezwen youn konsa vre wi. Wi. Enben si w bezwen youn e ou k pou chèche l chè paske pa gen bon. Ou wè mwen menm e konsa m nèk parèt m boure men m pran youn nan panye a. E m pa bezwen konnen èske l te bon èske l pa t bon. M pa bezwen konnen mwen menm. Sèl bagay depi m pran m met prensip sou epi n ap mache. Enben vwazin, jan m wè a la, m kite ti kont mwen yo de kote pou w ka ban m ba yo. M pa gen pwoblèm non, depi w vle cheri pran. Bezwen pran grenn vre wi. Li pa fasil se vre, men depi w vle pitit ou ka nèk foure. Paske pa gen bagay ou pral chèche sa k bon, sa k pa bon, non, pa gen bagay konsa. Se nèk foure men pran epi cheri met prensip sou li epi n ap. Jan m wè pou n ap fè ti bray lan la. Anben e pa konsa pou sèvi avè yo. Yo mande pou sèvi avè yo pi byen ke sa. Ou wè mwen menm kote w wè m nan la cheri m nan. Gade m pral gade kote m wè John la paske depi maten m pa wè l al wè e nan baz li. E l gen bagay pou l regle anndan ban mwen. Se vre? Anben, m pral ansanm avè w pou m ka trouve bagay yo. Ann ale non pitit mwen, ou pa fè anyen la. Ann ale. Lage la cheri. Mesye w ye. Bon men madanm ou cheri. Madan John. A gen men madan John w ap gade m konsa. Salut bèl madam. Sa vin kanpe fè la? Mwen nèg ap pale avè w madan. Ou vin kanpe ap vin pale avèk pa itil pa yo ap vin di m w ap pale. Èske w gentan fè tout sa w gen pou fè lakay la deja? Poutan m konnen m rete m ap tann ou lakay la la John. Madanm ou twò frekan tande papa. E poutan e lè w vin kanpe ansanm avèk epav la w ap vin ranse. Madanm w ap tete m epav. Vin ranse la. Kache mwen devan. Kounye a paran l konnen l ap byen viv nan Pòtoprens mesye. Tande non vwa ti grenn sa w ka met men sou li wi tande. Ay l pa mal menm. Tèt chaje papa. Hey! Ti papi! Kote mwen rekonèt ou madanm? Pa manyen m oh! Kote w ale w rekonèt mwen madanm? Oh sa ki la? M di w pa manyen m! Oh bèl fanm tankou m w ap di w pa manyen m. Ki mele m avèk bèl fanm tankou w la? Oh men manzè ap manyen m. Oh sa ki sa ki la? Ah pa fè m bagay sa non. Ah w ap fè m dedouble sou w la wi. W ap fè m dedouble sou w la wi. Lage m tande. Wè aprè de jodi a? Se nèg mwen. Men n ap goumen la tande papa. Lage m mwen di w lage m wi. Lage w poukisa cheri? Lage. M di w lage m wi. M ap rele anmwey sou kont ou la wi. M pa anvi menm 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 m pa anvi. A m di w lage m wi, lage m. Anmwey! M ap rele anmwey sou anmwey! M ap rele anmwey sou kont ou la wi. M ap rele anmwey sou kont ou la wi. Men pa menm nan fout pa m la. Anmwey! Monchè nou vire dèyè wi menn. E sa w wè? E sa w fout wè? Kounya kote w jwenn avèk 2 vwè gonde sa yo nan mouda moun nan la? Sa k pase? Sa k pase? Depi m konnen w pa janm frekante okenn moun serye nan vi w. Madanm mwen e trennen sot trennen m la wi. Trennen wi. Trennen fò la gen moun yo mare dèyè machin a yon kòd y ap trennen. E nan lari a sot trennen m wi jiskaske m rive lakay wi. E tou nòmal a moun sa yo pran pa. Ou pa konn sa k sot pase m nan la? Sa k pase w? Ou pap janm konnen. Ou wè lòt 2 vègondèz sa ou te ansanm avèk lòt kòman rele sa ou rele madanm ou an, kraze m. Manzè fè m yon bagay la, m pa rekonèt manzè, kareman manzè ap peze mouda m. Manke m, e dekwa zondye m pa fout l yon kalòt nan figi l wi menn. Griyen dan w, krakrakrakrakra. M jwenn jistis mwen. Kote w jwenn jistis ou an? M poko janm jwenn jistis. Sa k pase? M ap tiye manzè nan kay sa wi. Manzè, manzè, manzè gen dwa l pap li kenbe m prale menn. Ah ou di l li ponyen mouda w. Manke tiye manzè monchè. Manke tiye manzè wi menn. Bon fanm ki ponyen mouda w ou manke tiye l. Kòman pou manzè, manzè konnen m menn. Pase yon move jounen wi baz. Yeah sa bon. Ou rele sa bon? Sa bon. Sa bon? Yeah. W ap kite. Sa m ap kite a? W ap kite. E pa don t ap gen sou mwen, w ap kite. Apre sa lè w gen 2 boul pik sa yo pa vin a tounen. Ban m pran bagay mwen m ale papa. Yo m ale. Chita vini. A sa sa w gen? Ban m di w kote w te jwenn avè kote w jwenn avè sa yo? Li mache avèk yon vye pil malpwòpte la vin la vin met met deziyon nan mouda moun. Tonnè kraze m ap fann mouda l nan kay la. Sa gason. W ap fann mouda l. Yo, yo te, ou t ap pale ou te di w bezwen yon fanm. Sa i byen bon pou ou kounye a madanm mwen fè byen pou ou. Sa s on fanm sa ye? Sa k te vin kote m nan la s on fanm. Ou gen kè w di sa s on fanm. Nèg kriz boulèt mwen, genlè nan mouda n nou wè nou menm. Ban m pran bagay mwen m ale papa. Ooh, nou rive timoun. Mezanmi, kote malandren sa fè la? Apa l kite pòt la tou ouvè? Antre non, antre n al met valiz nou anndan, aprè sa n a soti deyò n vin pran ti lè. Ale vit. Li vire l soti, l kite pòt la tou ouvè, mande m kote l fè la, m pa konnen. L al frite. L al frite. E, talè, bò isi a genlè pa gen boul manman. Gen boul wi, lè mouche a vini la, degaje chèche boul ba nou pou nou jwe. An pèdi la. Gad, gad, gad bèzen. Malandren sa ki yon met pe sijè sa la. Avè m wi la. Wi avè m wi. Desann pye w sanginè. Ebyen sa mesye sa ap di moun la. Manman men vòlè! Manman men vòlè a. De, kote n soti? Mete n deyò la. Oh, rete John. Kòman w ap pale avèk timoun yo la? M vin la m wè sa. Kouman nèg sa, kòman w fè kochon konsa? Ou nèk soti kote w soti ou jwenn yon seri timoun la. Ou pa sansal la leve pye m sou chèz sa la. Avan sansal la pa pèmèt ou ranse avèk timoun yo tande. W ap vin di yo sansal la, w ap gate san m la wi. Kòman m gate san m la? Ou pa fè m bagay konsa monchè. Sa vle di byen gen chèz mwen pou m kite sanginè a kraze l? Cheri, ban m di w cheri, timoun yo pitit mwen yo ye wi. Pitit ou? Sa w vle di la? Kòman sa yo pèdi la? Yo vin lakay manman yo? Ak papa yo? Kès, kès papa yo? Enben apati de jodi a yo k papa yo. Han! Mwen k papa yo? Wi, yo k papa yo. Mele, mele. E pa mwen k manman yo? Sa vle di e misye manman? Mezanmi. Gade cheri, timoun yo ti bout mwen yo ye. Ou gon jan pou trete yo, ok? Lè w potko konnen, ou konnen. Men kounye a la ou konnen e pitit ou yo ye, se ou menm ki pou konnen kijan pou pale avè yo, ok? Y ap ret nan kay yo? Nan kay mwen yo? Nan kay papa yo, sa ye pou yo, e pa papa yo ye kounye a? Kòman papa yo a? Non, ki fè konn jòj. Degaje met timoun yo, met timoun, met timoun yo deyò. Ki bò m prale? Maria, Maria manman yo. Maria manman yo? Depi ou renmen grenn nan fò w renmen po a tou, ou pa konn sa? Ah, jan w te fè bagay w la, sa vle di m te renmen w. M ap gentan konn jòj. M pa bezwen konn si w te renmen m, mwen m te fin marye avè w a m konnen. M gen mari m kounye a cheri. E ou k marye, pa mwen k marye non. Ou wè kounye a m al chache pitit mwen pot ba mari m. Lè fini manman mande misye boul la non. Degaje w pou w al chache dlo pote pou timoun yo pou yo benyen, chache manje pou ba yo pou yo manje, epi mete jwèt la pou yo pou yo jwe. Ay mele mele. Ou poko mele cheri, ou pral mele. Degaje w al chache dlo bay timoun yo pou yo benyen mwen. Depi dat sa la ou genlè konnen ti siray pa yo ye. Hehey! M fout resi pran.